Adorasyon nòmal, men kou l fè yon lè, nou vire l nan sistèm isi an. Ok. Men sistèm isi a, se kijan l ye menm? Sistèm isi an, se vodou l ye. Sa ou konnen sa se kilti nou, nou renmen l. Menm lè nou pa ka kenbe tout bagay inyon dè sen nèt, men vodou an, li pi nou menm. Ou konprann sa m di w la, li pi nou menm. Sa vle di gon lè pou n fini avèk adorasyon sa n ap fè a, epi pou n antre nan relijyon pa nou an nòmal. Men si gen moun ki pral swiv videyo sa, si yon moun ta vle vin vizite nou, èske nenpòt moun ka vin vizite nou nan lye sa? Èvè lè moun nan vle a, nenpòt lè l vle a. Li vin nan a minwi, imedyatman nou konnen l ap vini, n ap prepare tann li. Men èske nou pa gen ankenn difikilte nan gwòt la? Non, san difikilte. Èske pa gen moun ki konn viktim anndan gwòt la? Bon, si te gen moun ki konn viktim, se lontan, men pa pandan nou la a kounye a. Men apre tout bagay anfòm? Apre sa, tout bagay anfòm, tout bagay ap fonksyone nòmal. Men èske pa gen yon komite anndan gwòt la? Bon, anndan isi a pa gen komite paske anndan an se yon kote k lib, men jisteman tout moun fè afè pa yo. Men se ou menm ki reskonsab? Men se mwen ki reskonsab avèk de lòt dirijan ki toujou gen aktivite pa l li menm anndan isi a. Men si w ta gen yon mesaj pou komin nan avèk moun aletranje, se kisa l t ap ye menm? Bon, se retounen lakay yo pou n refè lakay nou. Paske nou pa ka ap konstwi deyò.